Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, membres de la grande famille de Dieu, la grande famille haïtienne, bonjour, bonsoir. Se yon plezi pou nou rantre lakay ou nan moman sa. Frères et sœurs bien-aimés, se avèk anpil jwa ke nou pral fè yon ti koze avèk ou jodi a pou kapab konnen anplis de gwo evenman sa ki genyen nan kominote ayisyèn nan. Pastè Nicolas, èske ou kapab pale nou enpe de kisa k ap tann kominote ayisyèn nan nan kèlke mwa la? E nan kèlke mwa la, se yon gwo evenman k ap tann kominote a. Se le camp haïtien du 3 au 6 juillet 2024. Ki kote kan sa ap fèt, Pastè Nicolas? Ebyen, kan sa ap fèt sou campground nan, Hawthorne, Florida, e se la pèp Bondye a ap rasanble sou le thème Remplis nous, Seigneur. Mwen si ke anpil moun ap poze kesyon, yo ta renmen konnen kisa kowòdinasyon an, kisa konferans lan prepare an tèm de pwogramasyon pou kominote ayisyèn nan. Se kisa nou gen nan djakout nou ane sa, an tèm de pwogramasyon pou kominote a? E fò m di w, ane sa, l ap yon ane espesyal. Yon ane espesyal paske n ap genyen anpil pwogram espesyal ke n ap vini ansanm avèk yo. E se sa k fè ke reyinyon di swa yo, e n ap fè yo de reyinyon espesyal avèk de gwoup espesyal e ki va pèmèt ke tout moun, tout antite ki prezan nan kan sa, pou yo soti ranpli nan non Senyè a. Mwen si ke anpil moun nan kominote a, anpil frères et sœurs k ap swiv nou kounye a, ap poze tèt yo kesyon paske yo wè nou gen yon bèl mayo sou nou. Se èske tout moun ap gen aksè pou yo kapab fè akizisyon de mayo sa, Pastè Nicolas? Yes, bon, y ap, depi ke ou vle gen mayo a, premye bagay pou fè, se anrejistre pou nan kan sa. Pou nan kan sa, paske ane sa, lè m di w ke tout bagay yo ap fèt yon fason espesyal, pou ki rezon? Paske nan kan sa, ou pa bezwen nan voye kostim ou nan dray, pou saba maten. Paske se saba maten, nou vle ke tout moun ki nan kan, tout kanpè k ap vin nan kan, yo dwe an mayo. Yes, se sa k fè ke jodi a nou vin avèk mayo sa. Si w gade jan ke mwen chèlbè nan mayo sa. Pastè Lucène chèlbè tou, Pastè Nicolas? Non, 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 non. Si m chèlbè, ou pa ka chèlbè, ou se chèlmantè. Men se plan, medam, medmwazèl, mesye, se reponn prezan nan kan an pou nou ansanm ay ranpli nou nan non Senyè a. Pastè Nicolas, gen anpil moun nan kominote a ki poze anpil kesyon sou kiyès moun k ap enfòme yo plis lè yo bezwen konnen kisa k ap fèt pou camp meeting nan. Ki repons ke w gen avèk sa? Repons ke m gen pou sa, se kontakte pastè legliz ou. E answit, nou fòme yon gwoup WhatsApp avèk tou lè direktè de kominikasyon. Tout direktè kominikasyon yo, nou gen telefòn yo, nou deja gen yon gwoup WhatsApp ki fòme ansanm avèk yo. Tout enfòmasyon pou kan an, n ap lage l sou gwoup sa. E lè direktè de kominikasyon yo otorize, paske nou pale avèk pastè nan sans sa, pou fè pwomosyon kan sa. E fò m di w, ou wè kan sa, si w pa vin ladan l, ou gen pou regrèt. Waw! Pastè Nicolas, jan w pale la, mwen si ke frères et sœurs k ap swiv nou la yo, yo gentan eksite pou yo ta va anrejistre nan kan sa. Kòman y ap fè pou yo anrejistre? Ki lè sa ap ka fèt, Pastè Nicolas? Ebyen, anrejistreman la, li trè fasil. Li trè fasil. Ou konnen ke se sou website konferans lan pou moun nan rezève kabin ni, pa vre? E gen de kategori de kabin. Gen kabin ki gen twalèt andedan yo, e gen kabin ki pa gen twalèt andedan yo. Mentnan, sa nou fè, nou di ke kabin ki pa gen twalèt yo, n ap mande moun nan pou l peye 350 dola pou li. Ok, 350 dola. L ap ka mete 4 moun nan kabin nan. Sa vle di ke 350 dola divize pa 4. Se yon ti bagay. Pa vre? Èske manje ladan tou? Oh, ya, manje ladan. Ou gen manje ladan depi mèkredi w ap manje. W ap manje jedi tout jounen. Rive jiska dimanch maten. Pou konbyen kòb? 350 dola. Sa se yon ti bagay. E pou kabin ki gen twalèt yo. Mentnan, w ap ka mete 3 moun nan kabin sa yo. Men w ap kapab peye 375 dola. Ekoute, si w poko fè plan, fè plan pou nan kan sa a. Pou nan kan sa a. Pou nou vin ranpli nou ansanm. A pati de ki peryòd, Pastè Nicolas, ke sit sa ap disponib pou pèmèt aske kominote a, frères et sœurs yo, kapab anrejistre nan kan an? Nou fè plan dezyèm semèn mwa me, ebyen, sit lan ap disponib pou ke ou fè rezèvasyon. Ke Pastè Nicolas, mayo sa nou gen sou nou an, l ap disponib tou sou sit la? Wi, l ap disponib sou sit la, ke w kapab rezève mayo pandan ke w ap rezève kabin ou, pa vre? Ebyen, e avèk sa, frè e sè byeneme, nou rete kwè ke randevou a, li pa de lòt kote. Se du 3 au 6 juillet, kote ke nou pral enjoy nou, ranpli nou nan non Senyè a. Pastè Nicolas, mwen kwè ke gen anpil moun k ap di, kisa kominote a, kisa kominote a benefisye de la part de la coordination haïtienne, pour ne pas dire de la conférence ane sa. Ki kado ke nou genyen pou kominote a ane sa? E gwo kado gen pou kominote a, ane sa nan kan an, nou gen plan pou nou fè yon grande cérémonie de baptême. Wow. E yon legliz ki bay 30 batèm, n ap bay yon bòs. Yon legliz ki bay 30 batèm nan kan sa, ane sa, w ap genyen transpòtasyon gratis. Yon bis. Yon bis, yes. Bòn nouvèl. Sa se yon bòn nouvèl. E si yon legliz pa ka jwenn 30 batèm, i mete l avèk yon lòt legliz, pa vre? Ou konprann mwen? M p ap gen pwoblèm pou sa, non. Wi. Paske depi ke nou bay 30 batèm nan, depi nou kolekte 30 batèm. 30 batèm nan, ou gen yon bis ki deja a dispozisyon ke konferans lan e kowòdinasyon an ap kouvri pou ke mennen kandida sa yo pou vin batize. E answit, gon lòt gwo pwogram ke nou vle anonse ankò. Se ki pwogram li ye? Se yon seremoni konsekrasyon. Ok. Le saba aprèmidi, ke n ap genyen. A ki lè, Pastè Nicolas? Konsekrasyon pou lèzansyen. L ap de 3 zè a 6 zè. Se yon bèl seremoni de konsekrasyon pou lèzansyen. Pa vre sa? Pou lèzansyen ke n ap genyen dan laprèmidi. E answit, aprè seremoni konsekrasyon sa a, mentnan se yon konsè a lin otre parèy k ap genyen. Men, pa mande m non atis la, m poko ap ba ou l. Ok, se yon sipriz ke li ye pou kominote a. Se yon sipriz li ye pou kominote a. Non an gen pou soti. Se yon lòt videyo n ap vin fè pou non an, men pou kounye a m poko ap ba w non an. Se yon sipriz. Ok. Pèp la ap sezi. Pastè Nicolas, mwen sonje ane dènyè, nou te gen nan plan nou pou n te kapab genyen yon gwo match baskèt pou kan an, pou jèn yo, men nou pa t gentan genyen l paske teren baskèt la potko prè. Si teren baskèt la ta va gentan prè paske y ap travay ladan darachpye, èske jèn yo ap ka patisipe nan yon bèl match baskèt kote distri 1, 2, 3 pral mete anfas distri 4, 5, 6, 7? Èske kòman sa ap fèt, Pastè Nicolas? Monchè, kòm ou di l, e se depi ke jimnazyòm nan li inogire, n ap fè plan pou nou ta kapab fè match sa a ki pou nan samdi swa pou ke pèp Bondye a kapab kontinye enjoy yo, ranpli yo e ansanm pou yo patisipe nan pwogram nan. Nou tout, nou dwe ranpli ak Lespri Senyè a. Frè m, sè m, pa rate l.